Bonjou, bonswa, kèlkeswa kote ke w ap swiv ribrik sa. Non pa m se Pastè Paul Peterson e ki ap di w byenvini nan ribrik konsèy espirityèl. Sa gen kèlke tan ke mwen te fè konesans de yon sè, e men nan istwa sa, youn nan bagay ki te make m de sèvant sa, se ke li pa t renmen ke pèsòn moun rele l nan non mari l. Poukisa? Se paske mesye a te pote yon non ki nan kreyòl la, ki reprezante, m te kapab di, yon enjir oubyen sa nou di yon betiz nan lang kreyòl la. Ebyen, mesye sa te siyen latrin, men se te yon etranje. Men malgre latrin pa l la, se te yon mo ki te pran de T. Men sepandan, menm lè w ta tante di l an anglè, aksan an oubyen pwononsyasyon an toujou pwòch de pwononsyasyon kreyòl la ki se latrin. Sa konn bay sèvant lan anpil pwoblèm difèt ke mari l pote yon non fanmi ki nan kreyòl ayisyen an gon siyifikasyon ki trè dwòl, kote ke li menm li santi ke li pa konfòtab a chak fwa ke yon moun site non sa. Kisa sa vle di? Sa vle di ke non ke nou ap itilize, non ke nou pote, yo gen yon enpòtans total kapital. Men dèfwa, san ke nou pa rann nou kont, gen de seri de non ke nou pote, swa yon non ki soti nan yon lòt lang etranje, oubyen yon non konpoze. Dèfwa, paran ayisyen yo itilize non manman avèk non papa yo fè yon non konpoze. Men dèfwa, nou pa twò pote atansyon sou siyifikasyon non yo ki gon enpòtans total kapital. Enben, jodi an nan konsèy espirityèl nou pral genyen pou nou wè ki enpòtans prenon yon moun genyen, e sitou lòske ou se kretyen, e pote konsèy avèk paran ki gen timoun oubyen moun ki marye ki pral gen timoun, e ba w kèlke konsèy sou kòman ou kapab chwazi non pou bay timoun ou, paske itilizasyon non yo, yo ekstrèmeman enpòtan nan lavi yon moun. An nou pran yon ti poz, epi n ap tounen. Nou retounen ankò yon fwa e nou salye chak moun ki ap swiv ribrik sa ankò yon fwa. E sa rive anpil fwa lòske y ap prezante timoun yo o tanp, dèfwa lidè yo, pastè yo konn genyen difikilte pou pwononse non timoun yo. Rezon se paske paran yo dèfwa lòske y ap chwazi non yo, yo konn chwazi de seri de non etranje, dèfwa non an konn genyen anpil difikilte pou pastè yo kapab pwononse non sa a. E kritè sa a se youn nan kritè ke nous autres kretyen ayisyen oubyen ayisyen an jeneral, kote ke lòske nou ap chwazi non bay timoun nou, nou renmen ke lòske moun nan ap pwononse non an, pou non an plis sanble a yon non etranje. E dezyèm kritè ke paran yo itilize pou yo chwazi non, dèfwa yo fè sa yo rele yon non konpoze, kote ke se non papa a avèk non manman an, swa yo pran yon silab nan non papa a, yon silab nan non manman an, oubyen yo pran lèt nan non yo, yo fè sa yo rele yon prenon yo bay timoun nan. Lè sa, timoun nan li vin genyen yon prenon ki konpoze de non manman an avèk prenon papa a. Nou pa kont sa, se enteresan. Men sepandan, toutfwa, li ta enpòtan nan kèlkeswa non ke w ta chwazi bay timoun nan, paske gen moun tou ki chwazi bay timoun yo non an fonksyon de yon vedèt ke yo te renmen, oubyen yon jwè foutbòl ke yo te renmen, oubyen swa yo chwazi bay timoun nan pote prenon yon gran paran. Donk, tout sa yo se de bagay ki enteresan. Men ce qui est important, ce qui est important, kèlkeswa non ke w bay timoun nan, kèlkeswa sous ke w te pran l, ke w te pran l atravè Labib, paske, pa egzanp, ou pa ka gen yon timoun pou rele l Nimwòd, ou pa ka gen yon timoun pou rele l Jezabèl, ou pa ka gen yon timoun pou ta chwazi non Farawon bay timoun nan. Donk, se ekstrèmeman enpòtan. Sa vle di ke kèlkeswa sous non an soti, lenpòtan se konnen ki siyifikasyon ke non sa a li genyen. Donk, anpil fwa nou pa. pote atansyon avèk sa. Men sa konn rive ke lòske nou menm nou ap grandi antanke nou vin aksepte Kris epi n ap fè rechèch, gen anpil nan nou ki konn vin dekouvri sinifikasyon ke non nou genyen ki choke anpil. Mwen konnen des serviteurs et des hommes de Dieu ki, apre konvèsyon yo, fini pa chanje prenon yo. Poukisa gen nan yo li lye avèk istwa vodou kote ke swa nan paran ke moun nan li te fèt s on paran ki sèvi, e paran sa a, lòske timoun nan t ap fèt, swa lwa te chwazi pou timoun nan rele tèl jan, epi lòske moun sa li vin grandi, li vin aksepte Jezikri, li vin konnen kisa sa rele enpòtans prenon yon moun pote, sa konn rive ke moun sa li chanje non l. Paske li konnen ki valè, ki enpòtans sa genyen, prenon yon moun pote. Donk, nou menm ki se paran, oubyen nou menm ki aple pou être paran, e li enteresan lòske w chwazi yon non bay timoun nan epi ou santi ke non sa a li fè w plezi, paske kèlkeswa bagay ke w vle bay pitit ou, w ap toujou chwazi sa ki bon bay pitit ou. Mwen pa rete kwè ke paran ki chwazi bay timoun yo non ki kote ke de lidè oubyen moun gen difikilte pou pwononse, se pa mechanste ke yo fè l. Yo pa fè l pa sa. Paske motivasyon paran an, lòske l ap chwazi non bay timoun li, li chwazi yon non kote ke li menm li apresye non an e li santi l konfòtab avèk non an. Men sepandan, toujours est-il, nou konseye avèk chak zanmi, chak frè ou menm k ap swiv ribrik sa a, pou pa bay timoun ou non par hasard. Si w ap bay timoun nan non oubyen kèlkeswa motivasyon ke w te genyen lòske w t ap chwazi non an, li ta toujou enpòtan pou w fè yon rechèch pou w chèche konnen ki siyifikasyon non sa genyen. E gen moun tou ki pa twò vèse nan kesyon rechèch. Donk, si w gen yon lidè, ou gen yon pastè, yon moun ki konn anseye nan legliz ou, ou ka toujou apwoche l pou w mande li konsèy sou prenon ke w chwazi pou bay timoun nan. E youn nan lòt bagay ankò, se ke si ke w gen difikilte, ou pa konnen ki non ke w ta bay timoun nan, gen de seri de non nan Bib la, de sèvitè, de sèvant de Dye, de moun ki t ap mache dan la dwati avèk Bondye, ou ka toujou chwazi bay timoun nan pote non sa. Pa egzanp, yon non kankou Mari, yon non kankou, nou te kapab di, Sara, ok. Gen plizyè non atravè Labib ki ekstrèmeman e vrèman enteresan kote ke w ka chwazi bay timoun ou. Men, ou pa oblije chwazi yon non nan Labib bay timoun ou. Si ke ou genyen, ou fè rechèch, ou dekouvri yon non ki enterese w e ke w konn siyifikasyon l, ebyen, ou kapab toujou chwazi non sa pou bay pitit ou. M swete ke ti konsèy sa ke ou va pran li, ou va aplike l nan lavi w, ou va aplike l nan fanmi w, e konsa ke ou va wè ki enpòtans sa genyen. Ke le Senyè kapab beni w e nou kase randevou pou yon lòt sòti de ribrik sa a ki se konsèy espirityèl. Pa bliye ke non pa m se Pastè Paul Peterson. Ke Bondye kapab beni w.